Final, apot la di konsa, Nenpòt sitiyasyon ki parèt devan mwen, m ap degaje m. Granmesi Kris la ki ban m fòs kouraj. Souvan, nou konn rive nan bann sitiyasyon ki konn fè nou parèt enkapab devan yo. Men kite m di w, ou pa bezwen santi w enkapab devan yon sitiyasyon. Paske, depi Bondye mete yon sitiyasyon devan w, se paske li gentan ba w kapasite pou w pase sitiyasyon sa. Dezyèm bagay tou ki konn fè nou pa ka fè yon bagay nan yon sitiyasyon, nou konn pa ka fè anyen, nou konn eseye tout fòs nou, nou kwè nan kapasite nou, nou panse pou kò nou n ap ka fè sa. Men, li pa konsa. Jan apot la te di l la, Je puis tout par celui qui me fortifie. Toujou sonje w gen yon moun k ap ba w fòs. Pa kwè nan fòs ou sèlman. Si w kwè nan fòs ou, w ap fayi. Lè w fin fè tout fòs ou, w ap fayi. E dèfwa, ou konn pa gentan fè anyen. Men, si w toujou priye Bondye, ou toujou mande Bondye direksyon, ou toujou mande Bondye èd, w ap toujou reyisi nan tout sa w ap fè. Pou m klotire meditasyon sa a, m ap rakonte nou yon ti istwa. Gen nan nou ki ka gentan konn tande l, gen nan nou ki ka pa ko tande l. Si w konn tande l, w a tande l ankò, si w pa konn tande l, w a tou tande l la. Vwala, se yon nèg ki t ap travay nan yon antrepriz. Men nèg sa a, li pa konn anyen nan kondi machin. Men li toujou ap preche patwon l lan sou Bondye, li di Bondye ka fè tout bagay. On jou, patwon an deside pou l mete l an eprèv, pou l wè èske Bondye l di l ap sèvi a ka fè tout bagay vre. On lè, patwon an rele l, li di, wè, pran machin sa. Machin nan te pake yon kote, li di, wè, pran machin sa, epi deplase l al mete yon lòt kote. Li di, patwon, bon m pa konn kondi machin, kòman m pral fè deplase machin sa? Li di, ou pa di Bondye w la konn fè tout bagay? Ebyen, si Bondye w la konn fè tout bagay, l ap montre w kijan pou konn kondi machin sa. Ebyen, misye pa fè ni de ni twa, li pran, li mande patwon an kle machin nan, li pran machin nan, epi li deplase machin nan al mete kote patwon an te di l la, san l pa t konn kondi machin. Epi, lè patwon an wè machin nan deplase, li sezi, li met ajenou epi l tonbe kriye. Kounye a, moun yo te bay al met machin nan, moun ki sèvitè Bondye a, li pa konn sa k ap pase, li mande patwon an sa k pase. Ou di m deplase machin nan al met la, m al mete l la. Li mande patwon an, Kisa k fè w ap kriye a? Paske yo te di m konsa pou m deplase machin nan, men m deplase l. Patwon an di konsa, Wè, anvan m te fè w deplase machin sa, m te retire motè a. Paske se yon bagay ki enposib pou machin nan deplase san motè. Men m wè Bondye w la ka fè tout bagay vre. Epi depi lè sa a, patwon an tou kwè nan Bondye. Se konsa tou, si nèg la te kwè nan fòs li, li pa t kwè nan Bondye, li pa t toujou pale de Bondye, li te ka toujou fayi. Men, akoz li te kwè nan Bondye, Bondye pa janm kite pitit li yo wont e l pa janm kite pitit li yo pèdi batay. M espere w te renmen ti videyo sa, men anvan nou klotire videyo sa, n ap mande w like videyo a si w pa t ko fè sa, abòne a chanèl la, kòmante pou di nou kisa w panse, e n ap wè nan yon lòt videyo.